Se yon lonè pou m resevwa w nan mikwo a. M ap di bonjou tout oditwa la. So, n ap salye fidèl oditè, oditris Koulè FM. So, n ap salye entènot yo tou. Mèsi lefètke se yon onè pou resevwa mwen. Mèsi bokou. Yes. Bon, Steevy Dogg, nou konnen nan yon moman w te gen anpil siksè, te genyen Fanm Kreyòl, Mwen Renmen w, e lè m anonse ke m ap genyen w nan emisyon an, se moun tout kote nan peyi a k ap di a yo byen kontan w tounen. Se pa moun Leyogàn sèlman, paske w pa t yon atis leyoganè nan sans espas ou te atenn. E m ap sonje Fanm Kreyòl, wi, Fanm Kreyòl te ap goumen avèk Brice Apat nan Radio One, vwala, nan top 10 la, e pafwa Brice Apat premye, Fanm Kreyòl dezyèm, oubyen Fanm Kreyòl premye, Brice Apat dezyèm. Sa vle di. A yon sèten tan, li te vin premye nèt. Wi, premye nèt, premye nèt. Fanm Kreyòl te premye, mwen monte dezyèm. Donk, si m te gen, se te de mizik pa m yo. Premye, dezyèm, se te de mizik pa m yo. Oh, Fanm Kreyòl avèk tout Mwen Renmen w, yeah. Fanm Kreyòl te premye, Mwen Renmen w te dezyèm. Se pa manti, se pa manti. Epi, bridsoukou, nou pa tande Steevy Dogg ankò. Sa k te pase menm? Monchè, istorisite sa a, li anpil, ou konprann, but n ap ti an brèf, n ap bay moun yo yon ide, men. Tankou, an gwo, men sa li ye. E kòmsi, jan m t ap fè mizik la, m pa t fè l nan menm objektif a tout nèg. E kòmsi, se yon bagay m t ap fè tèt mwen plezi. Kisa l ye, mwen te Leyogàn, m te fè yon ti antre Leyogàn vin ede papa m nan biznis. Nan ede l, ou konnen lè w a jèn aj, ou gen kòb nan men w, ou konn w ap vire. Nan moman w t ap fè siksè sa yo, ou pa t Leyogàn? Non, m pa t, se youn nan pwoblèm m ap wè, anpil nèg Leyogàn pa konnen m. Gen nèg pwòch ki konnen m. Men se, m kite Leyogàn depi lè m ta pral fè, yo te rele bagay sa sizyèm, Karabela. M fin fè sizyèm nan, m tou monte Pòtoprens nèt. Men sa rive, gen vakans m vini. Men lè m vini yo tou m plis yon ti jan mati. E kòmsi m vin ap fè biznis a papa m. Twouve ke m te sipoze kite peyi a, m te gen yon dosye rezidans ki t ap regle. Kounye la m repliye, m di m ap frape ansanm a papa m. Men m se yon nèg, m gen yon vi, m adopte bagay blak ameriken anpil. Se kòmsi mizik ameriken se sa m renmen, rap. Se kòmsi depi m sot nan bòlèt la papa m se nan chanm nan fè jounen an l ap tande mizik, mennen zanmi vin tande, konsa nou konn relaks. M di a, m ka fè mizik tou. Paske avan lè m te pi piti, m te nan yon ti gwoup ki rele Flyman nan vil la. Paske te gen Flyman, te gen Ecstasy, Leyogàn. Kounye a menm pwojè sa yo te vin kanpe. Ecstasy te gen Kenyo, Yeah! D'Angelo. Bagay sa yo te vin kanpe. Kounye a m di a, bon m lanse karyè mizikal la ankò. Men, kounye la, m konn ap fè ti mesye nan zòn yo chante. E kòmsi m gen plizyè ti gwoup rap, m voye nèg yo nan estidyo, e konsa. Nou nan anviwon ki ane la yo? E 2001. Ok. Yeah, 2000, 2001. Yeah, kounye la, non, non, yeah, 2000, 2001, se nèg m ap fè chante. Men kounye la, an 2007, twouve ke gon bagay ki te vin pase nan yon gwoup ti mesye m t ap ede, m di a bon, ban m bay sa vag, paske m ap sipòte yon moun, bagay yo vin mal vire, m di ban m fè afè pa m. Epi 2007, m chwazi antre nan estidyo. Lè m antre nan estidyo, kounye la m vin fè Mwen Renmen w. Men tout lè m fè l, se yon bagay m ap show off. Lè mwen renmen w, yeah, ba bèl fanm. Kounye a bagay sa kraze peyi a. Kounye a pandan bagay sa kraze peyi a, m cool, like, gen zanmi ki di, yo, Dog, ou ka fè yon mizik konsa ankò, man? M di, oh, bon e mwen ki fè l, man, m ka plede fè bagay konsa. Li di, ah, yo, nèg yo di, ou ka fè yon mizik, men l p ap ka hit konsa ankò. M di, e vre? M di, ok. M panse, m di, bon, m ap fè Fanm Kreyòl. Men, tout lè m ap antre nan mizik la, kisa m di? M di, m ap eseye fè yon lòt bagay nan rap. Paske imajine w, papa m se yon nèg ki strik, papa m pa t mache nan lojik sa yo. Men la m di gèt, si pou m fè yon bagay, fò m fè yon bagay kote ke papa m ka aksepte l. Paske tout lè m ap di w m renmen bagay blak ameriken an, men tout lè m fin sòti premye videyo m, si m met yon ti zanno e an kachèt. Paske si m pral wè papa m, fò m met men m nan zòrèy mwen. M si pa ka, m pa wè bagay konsa, paske l ap ban m kalòt, l ap ban m tout bagay nèt. L di se yon atis pou moun deyò, men pa pou moun lakay. Kounye la, e sa k fè m te chwazi mizik Tropicana, paske misye konsome Tropicana anpil. L ap sòti e mizik sa, m di gèt. M di, e kòmsi yo gon move pèsepsyon de nèg rap yo. E kòmsi yo te toujou twouve nèg yo e gang, vòlè. Depi yon nèg te nan fè rap, y a bagay sa yo te atribiye yo. Kounye a m di gèt, ban m eseye fè yon bagay. M t ap swiv Ja Rule, m tande rap ameriken anpil, m di gèt, Ja Rule vin nan yon lòt sistèm nan rap ameriken, m di ban m eseye fè l isit tou. M di bon kounye a m ap fè stil mizik thug love, kòmsi m pa pral twò kriye pou fanm non, paske nou pa gen mantalite sa, men m di ann mete fi an valè, yeah, plis mete bote yo, yeah, an valè pito. Men manti frè, gen lè thug la bon kriye. Gen lè thug la bon kriye, kriye ankò. Yeah, kounye la se konsa, m di m ap mennen mizik love la. Kounye la m di gèt fò m fè yon bagay pou papa m ka renmen lè l tande l. Kounye la m ap chache, m konn ap tande Tropicana, m di bon m pral fè yon bagay Tropicana menm. La m tou pran mizik Tropicana sa m fè l. Bon, li hit. Kounye a m di, bon, nèg yo di m pa ka fè yon lòt hit ankò. M di m pral travay. Kounye a m di, bon, m tou fè Fanm Kreyòl la menm. Fanm Kreyòl lage, hit pi rèd. Men tout lè sa, m pa t gen vizyon fè albòm, jan de bagay sa yo. Ok, kòm nou pa gen twòp tan, n ap koupe la pou nou rive, pou nou avanse. Men sa k vin fè m kanpe. E kounye la, 2010 vin rive. Tout 2009, m ap jwe tout kote. Pou m di yon nèg sa tou, a de mizik, e kòmsi m fè tout, m fè toune nan tout peyi a. E m se nèg ki te pi chè tou. M se premye nèg ki jwe pou 25 000 goud, ki jwe pou 800 dola ameriken tou. Kòm rapè? Yeah, a cette époque la, Barikad, kou tout Barikad, e pou 3000 dola l te konn jwe, anviwon 12 a 11 nèg, wi. E pou 3000 dola, tande, lè w bay nèg sa yo 15 000 goud pou 11, 12 nèg, fò frè Dab jwenn, fò nèg k ap jere gwoup jwenn. Men mwen menm, mwen jwe pou 25 000 goud pou kont mwen. Aprè sa, pi gwo kote m te jwe, se te Okap, m te al jwe pou yon ekip blan. M byen kwè lè sa a, nèg yo te fè m desann nan otèl Montjoly, yo te peye bagay, te gen ti avyon Tòtigè, jan de bagay sa yo, yo te peye yo. Lè sa tou, m t ap vire a yon konfrè nan vil la tou, misye te patnè pa m. Se misye te kanpe avè l, li te Conrad Gustave. Se misye ki konn pakou sa yo, misye fè tout pakou avè m. Yeah, kounye la, m jwe la pou 800 dola. Men tout lè sa, lè n pran kòb sa yo, e gaspiye. Èske w konnen pa gon, ou konprann, li gaspiye, banboche. Kounye la, 2010 vin rive menm. Vin gen tranbleman de tè la. Lè vin gen tranbleman de tè la menn, e kòmsi nèg pa t abitye a bagay sa. Nan may pa m pou mwen pa t ap gen vi sa ankò menn. E konsa m te wè l wi apa. Pou peyi a te fini? Yeah, peyi a te fini. Paske kòmsi nèg pa t abitye. Ou tande tranbleman de tè, m pa t konn bagay la konsa. Kòmsi m te vin malad tou. M ap plede gen dyare anba kè m ap fè m mal, m vin al Sendomeng. Lè m al Sendomeng, fè yon ti tan rilaks. M konn Sendomeng la, m nan apatman nèg yo, m ap rele, m ap kouri kòmsi m santi k ap tonbe avè m. Nèg yo di, a monchè, w ap mouri sou kont nou la menn. Yeah, kounye a nèg yo vin ap plede sòs avè m, m vin rilaks. Men la, m te gen yon premye djed. M koupe l, m di, bon papa, kretyen m ye. M di, m pa nan bagay sa yo ankò menn. E kounye a, avèk tou m te vin gen yon demwazèl m avè l tou ki te advantis. Kòmsi la, nou la, nou vin pran lòt liy. Kounye la, se konsa, kounye a, vin ap tann rezidans. C'est alors que la, yeah, rezidans vin poko janm tonbe. Kounye a, m tou vin plis fokis nan biznis la, papa, m sa k vin kraze nou. Lefèt ke nou la vin ap pran lari, tout moun ap di, pa yo pa tande w, ou vin fè yon bagay konsa, nèg vin ap bay chalè. Kounye a, twouve ke lè pou m vin retounen game nan, e kòmsi biznis papa m vin fè fayit. Sètadi, se te de sous sa yo m te fè tout bagay. Ou ka imajine w, an 2007, pou m ap fè yon videyo ki evalye a 3000, 4000 dola ameriken. Gen nèg nan mizik la, lè nèg yo konn videyo a, paske se te Reginald Georges. Sètadi, m se premye rapè ki te travay avèk nan estanda sa tou. Tout nèg ap di, a monchè, kòb sa m t ap achte machin, m t ap fè sesi, m t ap fè sela. M di, non, bon, m te gen machin. Se pa t sa, ou konprann? Se kòmsi kounye la, jan m vle fè bagay yo, mwayen an vin pa pèmèt. Se kòmsi chak lè papa m fè yon pwojè, papa m vin antre nan lojik la tou, l vin aksepte l. Chak lè n fè yon pwojè pou n fè tèl bagay, gade w a di, yo, se kòmsi biznis la degrengole. Kounye la, se konsa n toujou ap rete. Kounye la, an 2021, m di, bon, m ap relanse bagay yo. Twouve ke m gentan gen mizik, m antre nan estidyo an 2021 pou m relanse. M gon albòm ki nan estidyo la. Anpil mizik gentan gen vwa sou yo. E vin gen premye peyi lòk Jovenel la. Lè sa m Petyonvil, m te abite Marlik. M sonje nou gentan planifye. Paske sa l ye kounye la, m vin pran asosye avè m. M vin pran 2 nèg pou n te envesti. Nou te gen yon bidjè 12 000 dola ameriken pou nou te al Kiba pou n fè videyo. Kòmsi nou te retire yon pati tou pou pwomosyon. Paske w konn jan game nan ye. Twouve ke vin gen premye peyi lòk Jovenel la. Lè vin gen premye peyi lòk la, lè n ap swiv, paske yon nèg ki pral envesti 12 000 dola ameriken nan ou, fò konjonkti a pwopis, ou konprann? Paske nèg la pral mete 12 000 dola, peyi a ap bloke, fò l wè kote kòb la pral fèt. Men mwen menm tou, m vin yon ti an pè tou. Paske kisa l ye, m vin gon bon ti tan poz, m vle kòmsi fò gon kalm nan peyi a pou m tounen pou moun yo sou sa vre. Pou m pase depi m lage pou tout moun sou sa, yo di a misye tounen mizik ap frape pou m pral pèfòme pou kòb la ap fèt. Kounye la peyi a vin plede ap lòk. Aprè peyi lòk kounye la nou vin tonbe nan kowona. Lè kowona kounye la m vin tou malad mwen menm. Ok, ok. M vin malad, aktyèlman m son nèg malad, si w ap gade fizik mwen tankou m son nèg, m gen di mal pou m pran pwa paske sa m vin ap konsome yo. Paske m pa ka konsome grès, yon seri de bagay, se plis bagay natirèl. M fè yon ademi selebral. E kòmsi, ou wè tout jan de bagay sa yo tou, e pa bagay moun tèlman konnen. Li redui sou kapasite m. Tankou m son nèg ki antanke jèn, kapasite memwa m a 40 pousan. M ta pral fè Alzheimer, tout jan de pwoblèm sa yo. M sou gwo tretman, nou jere sa. W ap wè tou, ou gen dwa di m yon bagay la m bliye. Yes, tout zanmi m pa fonksyone avè m konn sa. Ou ka di m yon pawòl la, bon, m pral ba w sa k rive m. M gen yon patnè m ap bay 4 4 pou l fè yon je sou radyo. Misye plede rele m nan, li rele m, m ba l randevou nan demen. Nan demen m bliye sa, li pa gentan rele m ankò. M rele yon moto pou vin pran 4 yo, m pale a misye pou al ba li l. Bwòdè, moto a vini, m al fè moto a fè yon lòt bagay, m bliye misye. Men èske sa pa atenn kalite pèfòmans ou, ou pa bliye tèks, lyrics? Monchè, m pa bliye tèks non. E kòmsi m pa bliye tèks, men gen anpil bagay m gen dwa fè yon bagay la, m pa tou fè l, mwen sa ka rive m bliye l. M gen dwa gon randevou avè w la, si w pa di m sa, sa echape m. M gen dwa bagay la nan men m la, kòmsi m lwen, m gentan lage l. Sètadi, lè m vin malad kounye la, pwojè yo vin rete. Lè pwojè yo vin rete, bon, se pandan, depi lè sa, depi an 2021, m tou Leyogàn nèt. Bon, m gen yon ti gason, m kite misye Pòtoprens. Misye, vi jan peyi a vin ap bagay la, ou konnen w gen yon timoun k ap leve, ou kite l avèk yon, ann di se pa matant li non, paske m t ap viv avèk bèlsè m. Nou te nan kay ansanm, pitit pa m plis pitit pa l. Kòmsi lè w gen yon timoun, men w ap leve yon ti gason bò dèp w ap fè 1 an, 1 an edmi, w pa ka wè l. Ou se yon moun k ap jere li vin yon ti an tòf, m la m deside m antre misye isit. E kounye la, se pandan nou la pou vakans lan la menm, tout nèg di a Dòk, sa w ap fè? Answit sa m reyalize tou moun pede ap mande m pou m jwe pou yo. M di kèt, si moun ap mande m pou m jwe pou yo, chèt, ke m afiche tèt mwen. Se sa k lide premyè la, yeah. Kounye la m di, men e pa t ke jan moun yo te konprann li an, nan sans ke yon gran retou m te gentan planifye a 100 pousan, non, e pa t sa. Paske si l t ap sa, li t ap tou fèt a mizik, a videyo. Ou konprann? Men pou otan, sa m vin fè a la, se yon konsè m te vle fè, yon konsè pou m fè anpil moun viv mwen, paske m still wè moun vle wè m ap jwe. Answit, gen anpil moun tou ki pa t viv mwen vre. Paske m raple m mwen jwe Leyogàn 2 fwa nan Juventud la avèk nan lise a. Kounye la menm, m fè konsè la. Men kounye la, konsè la vin mete m nan mache prese. Lè w gade jan moun yo ap mete chalè, moun yo ap vin mete m nan mache prese, w ap wè la, m gentan nan studio la. Ok. Yeah, paske mwen menm, e kòmsi m ap kwafe tèt mwen. M ap mete plis nèg otou de mwen menm. E kòmsi m ouvè kad la a tout moun tou. Paske nan sans ke jan m vin fè l, e kòmsi biznis pa pèsonèl. E kòmsi biznis de nos jours, se met tèt mwen, ou met tèt ou, epi pou nou fè l ansanm. Lè di la m ap bezwen sèvis ou, m ap bezwen tout nèg ki ka ede m nan whatever domèn nan m bezwen l. Paske mwen menm, m ka chante. M gen lòt bagay nan lavi m konnen tou. Donk w ap wè mwen menm se yon nèg, mwen gen nosyon an kontablite. Men nan menm bagay mizik m ap fè a tou, gon pakèt bagay m pa konnen. M bezwen de nèg ki teknisyen, enjenyè an kisa, an enfòmatik. E kòmsi m bezwen yon ekip. M bezwen redaktè, m bezwen yon pakèt nèg. Se kòmsi la kounye la nou vin vle fè bagay yo. M t ap fè yon bagay lib. La kounye la m vle kòmsi Steevy Dogg vin yon enstitisyon. Kòmsi m bezwen anpil nèg antoure m pou n ale kote n pou m konnen m gen tach sou do m mwen menm ki fè mizik frape. Ok, donk si m byen konprann, konsè la se poko 10 me. Gran retou Steevy Dogg la vre, men se yon mwayen pou renouwe kontak avèk piblik la epi pou Yeah, paske kisa konnen li ap ede m la. Nan sans ke ou konnen, ann di m te sanse, e kòmsi m te etèn. Fò n onèt a tèt nou, ou konprann sa m di w, like, ou ka toujou gen bagay moun yo renmen, nèg ap toujou jwe ba yo, men nan sans, sou sèn mizikal la m te etèn. Like, kisa sa gentan ban mwen? E kòmsi li vin, li reveye tout moun yo. Tout moun t ap di, oh, gade misye te la. Kounya la, kounya la moun kòmanse ap chache rejwenn mwen. W ap wè aprè sa la m gon lòt bagay m pral fè ankò. Men sof ke m kounye la m pral bat sou gran tout moun sa ap pale a la pandan m ap planifye dezyèm pwogram nan, sipoze gen mizik ki vini, gen bagay ki vini. La kòmsi m vin gen obligasyon m oblije tou tounen bagay yo. Anben, an nou pale sou konsè la, e jou, dat, lè, line up, tout sa. Yeah, men sa l ye, e tou jan nou di l la, se vandredi 10 me. E konsè la sipoze kòmanse a 1 è. E kisa m mete pwen sou sa, m mete pwen nan sans ke pou timoun vin enjoy yo tou, ou konprann? Sètadi, men l ka fini jiska 1 è, 2 zè di maten, sa depan. Men m tyen aske fò li kòmanse a 1 è, sa k fè m travay a yon flannè ki yon jan serye tou nan sans sa. My Sound, misye se yon nèg ki yon jan serye lè w gen yon randevou avè l. So, se 1 è l ye, m vle pati tranch devan, paske m bay DJ yo lòd sa, fò yo woule anpil kanaval, ki m pase yon seri de ansyen bagay pou timoun yo enjoy yo. Aprè kwa, m gen anpil DJ, mwen gen anpil nèg atis tou. Kisa k gen nan konsè la tou, w ap wè m itilize nèg lokal yo plis. E sa k fè w ap wè kisa k deranje m, e kòmsi yon bagay m ap fè a se nivo, nan bon lojik, an tan nòmal, m t ap envite Wendyy etanke Leyoganè, m t ap envite Fantom. Ou konprann? But ou konnen vi jan peyi a ye, 1, la kounye la m fè l a ti mesye yo. Epi kounye a Wendyy pa moute sèn. Non, men wi, sa, m jis pa t ajoute sa, men kòm pwoblèm Wendyy a vin yon ti jan konplèks, Wendyy li menm li rekile, ou konprann? Men nan tan nòmal, m ta sipoze gen yo, e sa m t ap swete gen yo, paske ou konnen se yon bagay 100 pou 100 Leyogàn. Men kounye la m plis gen ti mesye nan vil yo, m gen Daliby, m gen Ozodji, avèk m te kontakte Obed tou. E pwoblèm Obed te gen, li gen yon kontra pou l onore Pòtoprens. Nan lè a, ou konnen vi travès la difisil, l ap Pòtoprens, l ap vin gen dimal pou l tounen, l pa ta renmen tounen pou l bloke. Se konsa misye vin pa nan konsè la. E aprè sa, jan m di w la, n ap gen anpil DJ, gen kèk ti bagay ki poko pase. Demen m gen pou m chita, pou m planifye kòman nèg yo ap defile, sa k ap jwe anvan, ou konprann. So, ou konnen bagay yo anpil jiskaprezan, se fèk m fèk kanpe yon staff. An di pifò bagay yo e sou do m. So, se sa m ka di an gwo la toujou. Donk, se pral nan Dompi. Yeah, nan Dompi a, yeah. Se 300 goud, se sa? Yeah, 300 goud alavans. E kòmsi m lage l, kat yo deyò la, m vle tout moun make sure gentan gen tikè yo nan men w paske yon lòt bagay l ap ye. Ki bò moun ka pase pran tikè? Monchè, gen Dompi, gen tikè a nan Dompi Guest House, e pou vil la la tou, m pral set up sa avè nou la tou. Paske m sipoze kite tikè la tou. E ki bò ankò m ap kite tikè? M pral tcheke Carlè tou. M ap kite nan ponp lan. Yeah, m pral tcheke Carlè pou sa, misye se yon nèg ki apresye m anpil, m konnen l ap aksepte ban m sèvis sa yo. Ann di se 2 pwen sa n ap genyen pou vil la. Ok, ok. Bon, e aprè konsè a, sa k ap genyen, Steevy? Kisa nou ka atann? Aprè konsè la, kisa l ye? Se studio San Rete. Kisa nou pral eseye fè tou? Nou pral bay nou kèk ti sekans live tou. Paske kisa kounye a, li vin yon lòt game. Lontan nou te strikteman moute nan radyo, fè yon seri de bagay. But kounye la, it's all about, se kòmsi yo, entènèt li ye. E sa n ap fè, jan m di w la, m ap kanpe yon ekip, m gentan gen grafis mwen, m gentan gen DJ, like kounye la, e Blanc Janel pwopoze m yon kameramann, men an tèm de kameramann nan tou n ap bezwen plizyè. Ou konprann, paske ou konnen travay sa yo anpil. E pandan m nan studio m ap travay sou nouvote yo. Kounye la nou pral prezante moun yo kèk ti sekans. E pou m onèt avè w, e kòmsi m kopye sa de Wendyy. E kòmsi dèfwa lè n ka fè yon bagay ki bon, fò w pran sa k bon lakay li a. E kòmsi nou pral eseye bay nèg yo kèk moun yo kèk ti live pou n kenbe yo. Pou n kenbe yo menm. Kòmsi le ke m soti sa m ap soti a avan pwogram m ap fè fen jen an. Men ou konfyan kanta kapasite w pou tounen enpoze w nan game nan? Yeah, m fò man. M fò. Sa fè m ka oze di m fò man, se le fè ke m gon bagay man, Bondye beni m man, m gon don. Tankou m se yon nèg, m pa rapè jan tout nèg rapè a man. Nan sans ke, se kòmsi m pa rapè a kaye nan pòch. Tankou lè m di w sa bro, yon nèg la lè l ap fè rap w ap wè tout lajounen kaye l nan pòch li, l ap frape tout kote. But mwen m se yon nèg, m fè yon mizik, m fè mizik a volonte man. Tankou men kòman? Lide m la jodi a la kè m kontan m leve la, biw, m fè yon mizik. Men m pa, tankou lè m sou strès m ap jere lòt bagay, m ap fè mizik. M pa t menm konn bagay ki rele mizik la menm. M pral poze Steevy premye kesyon. M se kanmenm yon timoun, lè m ap tande, m ap tande Steevy, Dufort, ou konprann? M ap tande Fanm Kreyòl. M ap tande Fanm Kreyòl. E yo se enteresan. Men jodi a la, ou konsyan mache a li pa menm, ansanm avèk yè. E tout bagay se yon kesyon de entènèt, se entènèt tou ki se yon kesyon marketing. Ou te kapab légende dans le passé, epi entènèt la òganik li ye. Donk, kisa ou menm ansanm avèk, bon, m pa ka, m pa vle di ou menm ansanm avèk staff ou, paske ou di ou se pa yon bagay ki pou fin striktire. Li poko fin, yeah, yeah. Se kòmsi n ap travay sou li la, nou kòmanse gen moun avè l. Yeah. Kisa petèt ou menm ou gen an tèt ou oubyen moun ki sou kote w ta kapab konseye w nan nivo marketing pou ou kapab fè yon enpak sou piblik lan oubyen sou jèn ki pa t konn Steevy dans le passé e kapab depi yo wè Steevy yo kenbe l, yo di sa a m anbrase l. E kisa w tou pral fè pou w al chache moun sa yo, timoun sa yo ki te konn ap tande w jodi a ki tankou m, ki tankou Thierry, m sèten Thierry te timoun tou lè l t ap tande w. Donk pou w retounen al chache moun sa yo pou di se menm Steevy an ki la, donk se menm vwa Fanm Kreyòl la, kisa w genyen kòm plan pou w kapab. Men sa l ye, like, e kòmsi an tèm de marketing, e kòmsi m se yon bèt nan mouvman sa, man. E kòmsi si w ka wè m pou kont mwen, freo, men poze Ayiti mwen menm, man. E kòmsi m se yon bèt nan sans sa, m se yon nèg, m etidye mache, answit m update tèt mwen tou, man. E kòmsi sa k fè m pa gentan gen mizik m lage la, se le fè ke ou konnen fò w pran konsèy. Tankou aktyèlman la, se trap mizik, se drill, se bagay sa yo k ap mache. Men pou otan, moun w ap pale de yo a, se son de moun tou, nan anfantiyaj yo, lè yo te gen 9 an, jan de laj yo, 10 an tou, yo te gentan konn tande m. W ap wè gen anpil timoun kote yo di, oh, jan m te renmen ti mizik sa. But yo pa t konsyan de pèsonaj la. Men yo te ne konn tande mizik, yo te renmen l. E kòmsi kategori moun sa m gentan genyen l. Men pou otan, yo vin gen yon lòt vibe nan yo. A men kisa l ye vibe sa m fè tou? Non, je veux dire, m pa vle w pran nan pyèj sa non. Al fè petèt sa tout moun ap fè pou kapab al chache nouvo moun. Non, non. M panse gen atis ki pyeje nan sa, ki pèdi nan sa. Jodi an, si n kapab wè enpak albòm FM nan, se paske nèg yo rete yo menm. Yo rete ansyen moun ke yo te ye a. Yo vin, sa, manke sa pou le moman. E se sa ki manke a. Menm si gen deba sou enpak la. Paske lè l lage a pou di, oh, sa yon gwo bout rap. Men kounye a n ap pale de fè siksè. Se, èske se pa sa ki dwe objektif la? M panse albòm nan, li, Poko gon tit ki detache l du lot. Poko gon tit ki detache l, men pwoblèm ki gen avèk albòm nan se desann albòm nan desann. Li vin sibi menm bagay ansanm avèk Wendyy, ansanm avèk tit li fè a, ki pral koz yo desann albòm nan. Men nèg yo pa gon fan base tankou pou chinwa. Ki fè jodi an la, e sa pa fè eskandal ke l dwe fè a. Jodi an la, e pa tout moun ki konnen se albòm Fantom nan fè yon pakèt tan atè. Jis kounye a m pa konn si li. Ah, toujou akoz Mèsi? Non. Wi. E pa Mèsi non, yon mizik ke li fè. Se yon mizik evanjelik. Fantom repwodui, se pa menm. Donk yo desann mizik la akoz sa. Paske misye, sa l devlope, sa nèg yo vann nan mizik lan, devlope kòm sijè, se pa sa, se pa sa mizik lan. Se yon mizik evanjelik, nèg yo y ap pale de imitasyon, bagay, rantre nan, vwala, donk m panse yo desann mizik la. Donk kisa chwa a pral ye Steevy? Ale nan nouvèl koulè yo oubyen rete Steevy? Oubyen yon mix. Ok, mèsi Alex. Li plis on mix. Tankou nan sans sa, sa flannè an di la, yeah, m te manke antre tèt mwen nan pyèj sa wi man. Se sa k fè m di w dan lavi, tout sa k fèt gon rezon. Ou wè jodi a la si papa m mouri, yeah, papa m mouri m ap kriye. Men l ap mouri gon rezon, paske w ap wè aspè pozitif lanmò misye ap vini pi devan. E kòmsi, sètadi si m pa t malad petèt m te ka pran nan pyèj sa. Byen ke jan m di w la m son nèg m estratèj anpil, but M te plis, m ta pral kite lòt Steevy a papa pou m antre nan lojik ki ta pral on kou kreten, jan w di m nan. Menm m gen kèk konseye ki di m non Steevy ou pa ka fè l konsa. Men nonm nan di w ap fè yo, yo gen pou yo dekouvri sa nan ou tou, men fò w toujou rete moun ou ye a. Se sa ke m ap antre nan, reantre nan studio la. Yeah! Fè n bezwen an. Yeah! Se ou menm ki pou vin ofri l sa. Yeah! Men pami sa, men gen sa tou. Sètadi se konsa l ye. E kòmsi m ap divèsifye bagay yo, ou konprann? M ap tounen gran retou la, sa ke m antre nan studio la, gran retou a fèt a ansyen Steevy a, men pou otan m gentan gen anpil nouvo vibe. E gen anpil nèg ki kòmanse viv sa, lè nèg yo ap tande vibe yo. Bon, m gen bagay la, m jis poko vle lage bagay sa. A wi, e Steevy, randevou vandredi, men lide a se te fè inèdtan pale avè w, malerezman w vin twò ta, vin gen yon lòt envite k pran devan. E nou manke tan pou n ta pale tout sa n ta dwe pale. Donk, n ap kwaze vandredi nan konsè la menn. Epi nou deja swete w siksè pou konsè la e pou tout sa k ap vini aprè. Monchè, kay la la, kay la, jan m di w la, kay la rete kay mwen lontan, kay la ap toujou rete kay mwen menm. So, jan m di w la.